That's right. Anila Morris Evans. Lisa. Ashley Passy. Amaya Romulus. Avè nou la. AK. No, you have to eat kesen first. Vin al pran manje, ok? Ou konnen jodi a e gradyasyon kesen li ye, so sa se e manje. Konprann, timoun? Sa se manje. Sa yo se gato, cake, bagay sa yo. Se jelly. Konprann? Sa e tout bagay ki sa n ap bezwen apre nou fin manje. Which one? This one? Go get a plate. Let me give you a plate. Oh, come on. Yes. Timoun, nou konnen nou gen lontan nou pa filme, nou pran yon ti videyo pou nou. So sa se pwason ki la, avèk an tout bagay sa yo. But m pa konn sa m pral pran. But fò m kòmanse manje yon bagay. You know, sa se spaghetti, sa se vyann poul ki la. Le dèyè anivèsè ki, e gradyasyon. Gad kesyon avèk asyèt li gentan nan men l, non. Yeah, timoun, n ap wè talè, ok? This one? Alright. Which one? Sorry, which one? Eh, which one? Wait, li di m wait, timoun. Which one? Jodi a e gradyasyon ke se, sa l vle a, e li pou m ba li. Let's go. Let me give you a plate. Say hi to your friend, listen. Listen, your friend. Say hi to them. Say hi to your friend. Yeah. So go get your spoon. This way. Let's go to get a plate. Yes, timoun, jan m di nou an, se tout manje yo ki la. Bye bye. Sa, oh, say hi to your friend. They can see your face. Show them your face, Neisa. Neisa, look at me. Alright. Yeah, se, m ap pran vyann pou Kesen. M ba li yon ti spaghetti. M pa tèlman bezwen manje a. M ap pran yon ti vyann pou li. Mwen kontan retounen timoun sou chanèl la paske nou tèlman, kòman m te ka di sa, e sa nou genyen n ap fè nou konble. Mwen pa vle e pa voye videyo. Kounye a m di, pandan m tou fè foto pou Kesen, ban m tou voye yon ti videyo. Pandan m, ban m pran yon ti french fries. Paske l renmen french fries anpil, m ap pran yon ti french fries pou Kesen. Can't go back. The video is on now. Don't do that. Hello tout moun, kòm nou te salye nou deja, nou tounen back ankò. Nou pa t gentan fin filme tout videyo a nan restoran, but twòp moun t ap fè ale vini. But nou vle fini videyo a konsa. Nou vrèman te sonje nou. Epi, nou di mèsi a tout moun ki kontinye abòne, pataje videyo nou yo. Nou vrèman apresye sa. E nou te konble avèk gradyasyon pou mwa sa. Nou te gen Neisa ki t ap gradye mèkredi pase, jodi an se Kesen. Ou konprann sa m di nou? So nou te gen anpil gradyasyon, nou di bon, ke nou filme yon ti pati pou nou. Apre sa, nou di mèsi a tout moun ki deja pral pataje videyo a, ap gade videyo a. E nou salye tout moun, paske nou toujou rete konekte. Nou gen avèk nou la, nou gen Frantz avè nou. Kòm toujou. k ap salye nou. Don't push my face. La se French Element. Big up. Yes. Sante m pa anfòm. Sante Baby pa tèlman anfòm paske nou konnen timoun nou fè yon pakèt pakou, fatige, tout semèn nan la, nan menm tan nou pral travay epi n ap fè gradyasyon, li te vrèman konble pou nou. Ou konprann sa m di nou timoun? Se poutèt sa, e mari m nan pa ka pale anpil la paske sante l pa tèlman bon la. Ok? Men tou t ap gradye a jodi an, se te Keysen. Say hi. Hi. How you guys doing? How you guys doing? This is Keysen Moreau. Look. Look, look. Say this is Keysen Moreau. This is Keysen. Look, mommy, look. What, what? A dump truck. Oh yeah. Yes, timoun se konsa e nou vrèman fatige wi timoun, nou fatige anpil. Paske semèn pase Neisha ki t ap gradye, ale vini, nou te gen Neisha ki te gen pwòm. Apre sa se gradyasyon nan next day. E touswit nou gen Keysen ki gradye jodi an. Neisha t ap gradye, te gen pwòm jedi, vandredi li gradye. Jodi a la ki se mèkredi, Keysen gradye. E nou gen lòt gradyasyon k ap vini ankò nan menm mwa sa la ankò. So nou vrèman konble timoun. So e sa k fè nou di konsa ke bon nou kite sa pou yon ti souvni sou paj la. Pou nou kapab kite pou timoun yo paske nou konnen lè yo gran l ap enpòtan pou yo ta gade kòman sa nou kòman sa te pase. So se te kon, konprann, but nou tèlman fatige nou pa ka rete anpil. Nou konprann sa m di nou an la. But nou pa ka pede call out tou nan travay nou paske ou konnen ou pa ka pede fè sa. Si nou call out pou mèkredi, ki te fèt Neisha vandredi pase, jedi, vandredi. Yeah, jedi, vandredi, nou pa ka call out jodi a. So, an menm tan, m pral travay, mari m pral travay later. So, li vrèman tough pou nou, timoun. Se konsa, so nou oblije kouri fè yon ti bout videyo. Pou n apresye sa. So, next time, n ap vini avèk lòt videyo pou nou. But nou te sonje nou. E nou konnen nou p ap kite nou nèt ale. Nou konnen menm ki pa gen tan. Depi nou gen yon ti tan lib, n ap voye videyo. Mèsi a tout moun ki pral gade videyo. I love you guys. Mèsi a tout moun. Nou vrèman apresye nou. An pou jès nou yo, pataj nou yo, apresyasyon nou yo, views nou yo. E nou di mèsi anpil avèk tout moun. Ok, nou salye tout fan nou yo. E nou konnen ke nou, Frantz, li menm li Frantz renmen nou. Ok, mwen renmen nou anpil. Ok, bye guys. À la prochaine tout moun. Bye bye. Love you. Bye guys. Say bye guys. Say something. Bye guys. What is your name? Tell them. What is your name? Bye. Tell them. What is your name? Bye. Say, what is your name, Ke? Keysen Moreau. You Keysen Moreau? Goodbye. Goodbye. Mwah. Mwah. I love you. I love you guys. I love you guys. Bye tout moun..